Bon, ok, bon, pou m byen kout, pou m pral byen rapid, e eleman sa a ki, pandan m ap travay, yo vin rele m, yo di m, men gon moun k ap fè yon dezòd. Sa vle di, yo gentan fèmen pòt tout bagay. Poukisa? Li pran yon bagay pou l manje, yon pak brownie, e yon ti gato, yon ti bonbon, li manje l, epi li gen pwoblèm mantal. Moun wè sa byen rapid, epi yo vin rele l, yo fèmen pòt tout bagay, men yo pa t panse si yon moun konsa, paske se kreyòl l ap pale, lòt moun ki te la yo te espanyòl, yo lòt nasyon. Lè kounye a m soti, m jwenn li, m peye bonbon an pou li. Epi lè m vin avè l la, m gade m wè l ap pran bonbon an, mete l atè, mete l bò l, fè bagay, ou tou wè se yon moun ki gen pwoblèm mantal. Men, m pral poze l de twa kesyon, l ap di non manman l, non papa l, e non pa l tou, si moun ta rekonèt li, pou nou chache yon jan pou nou ede l. M pa wè ki jan m te ka ede l, mwen. Se sèl sa m ka fè pou li. M te di l tou, si l vle, chak lè m nan Toulno, li ka pase, m ka ba l bagay pou l manje. Men, manje a pa enterese l vrèman. Kòmsi li vini, li kòmanse manje bagay la epi l ap jete, l ap lage l atè, pase l atè. Ou konprann? E sa k fè m ansanm avè l. M prèske gen inèdtan avè l la. Chita ap pale avè l, eseye wè kijan m te ka konn ki kote l rete, kiyès li konnen. Men pa eseye ke l pa, bon, li pa ka bay enfòmasyon. Lè w mande l kiyès ki zanmi l, li di w tout moun k ap pase se zanmi l, li pa ka pa yon. Poutèt sa m pral poze l kesyon, kijan manman l rele? Kijan manman w rele? Marie Moniz Joseph. E papa w? Vernet Saintilus. E ou menm, kijan w rele? Janeva Saintilus. Ki laj ou? Ok, bon bagay. Ki kote manman w ak papa w soti? Ki kote yo rete Ayiti? Ou te di m Latibonit talè. Kòman? Ri kòman? Ok, ok. Ki kote ou di, ri kisa? Yo soti Latibonit? Ou te di m Ti Rivyè. Ki ri? Li pa sonje. Ou pa sonje. Ok. Men kisa w ap chache? Ki kote ou rete? Ki... Di m, di non riyèl la. Ok, ou pa sonje sa pa enpòtan. Ou gentan di non manman w, ou gentan di non papa w, e pa vre? Li enpòtan? Ebyen si l enpòtan, di nou l. Li enpòtan men pa sonje l. Si es que como que está loco. Estamos haciendo un video para ver si alguien lo conoce y todo eso. ¿Dónde está mi goma? ¿Dónde es? ¿Qué pasa? ¿Qué le ha dicho usted? Bueno, llego adentro y saco un paquete de cake, ese cake familiar, así, Ya. grande. Y bueno, como que no sabía, y me vinieron a buscar a la oficina. Y cuando llegué, y se ve al tiro que es una persona que tiene problema mental. Ya. Y por eso estoy tratando de hablar con él y pues nada, eso como no me dice dónde vive, dónde... ¿Cuál es tu nombre? ¿No sabe? Su nombre, ¿qué nombre? ¿Nombre? Nelva. Nelva. Sí. Nelva Saintilus. Nelva, ¿es de Haití usted también? Sí. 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 Tiene unas compañeras de Haití. Tuve dos. ¿Sí? Fuimos compañeras 4 años, que ellas venían de intercambio. Ah, ok. Sí, tuve dos compañeras. La Sophie, ¿cómo es? Maricam Sophie Goulart. Y la otra André Carmesia. Carmesia André. Muy buenas personas. Sí. Simpáticas. ¿Pero qué necesitas? Kisa w vle? Kisa w bezwen? Kisa w vle? Pale avè m. ¿Te puedo ayudar? Yo ap ede w. Kisa w vle pou yo ka ede w? Ki kote w rete? Se sa m bezwen. Ki kote w rete? Ki kote w A kiyès ou t ap viv? Ki si w gen yon zanmi, ki jan w rele? Ou pa gen frè, ¿Dónde sè? está viviendo? Pregúntale dónde vive. Eso le estoy preguntando desde, uf, no. Creo que sí.